E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e dimanch, dimanch 27 oktòb 2024. M ap fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen an jeneral. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Dèlma. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Nazon. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Kriswa. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Petyonvil. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Akayè. M ap fè videyo sa pou m pale a moun Leyogàn, peyi m, lakay mwen. M ap fè videyo sa pou m pale a moun Mibalè. M ap fè videyo sa pou m pale a moun nan Nip. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Kanapevè. E pèp la, e kale je nou. Paske jodi an, gen yon ekip nèg ki ap preche vyolans nan peyi a. Jodi a gen yon ekip nèg ki ap soulve moun ki nou youn kont lòt. Pandansetan nou youn sanble lòt. M pa janm wè yon ti milat nan lapolis. M pa janm wè yon ti milat ki jounalis an Ayiti. E jodi a nèg k ap preche vyolans yo se nèg ki sanble nou. Mwen menm m ap fè videyo sa pou m pale avèk nou. Pou nou pran wout lapè. Moun Dèlma 30, moun Dèlma 32, moun Dèlma 40 B lakay mwen, moun Makadye, moun Enpas Maniyis nan 40 B kote m te rete. M ap di nou yon sèl bagay. Moun Dèlma 75, pa okipe okenn moun k ap fè nou kwè e ke Viv Ansanm pral vin atake nou. Sa se moun k ap fè pwopagann pou mete kawo nan peyi an. Sa se moun ki pran plezi yo nan kout bal. Sa e moun ki pran plezi yo lè gen moun k ap mouri. Sa e moun ki pran plezi yo lè gen dife k ap mete. Nou menm nan Viv Ansanm, nou vle fini a pratik sa. Mwen menm espesyalman, Jimmy Cherizier Barbecue, mwen vle peyi a gen lapè. Mwen bezwen lavi reprann. E pa paske m lach. E pa paske m pa ka goumen. E pa paske jan jounalis mechan, jounalis gang ap fè nou kwè ke e bal nou pa genyen. Manti. Nou pran desizyon e ke pou peyi a gen lapè. Nou pran desizyon e ke pou nou batay sou yon lòt fòm. Paske nou ka batay, nou gen estrateji n ap batay. Moun Dèlma 30, moun Nazon, moun Kriswa, pa okipe okenn moun ki fè w kwè e ke Viv Ansanm pral monte la. Okontrè, padon, okontrè, pito nou veye move je, move grenn k ap vin ret bò kote nou. M ap redi nou sa ankò. Depi nou kenbe on nèg bò lakay nou ki vin vòlè moto, ba l bwa kale. Depi nou kenbe on nèg ki vin kidnape moun nan zòn bò lakay nou, nan nenpòt zòn li a, depi nèg la e vòlè l vin vòlè, depi nèg la e kidnaping li vin fè, ba l bwa kale. Nan nenpòt zòn li a, depi on nèg ki vin touye moun, ba l bwa kale. Men, sispann touye moun paske moun nan sòti Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Sispann touye moun paske moun nan sòti Vilaj de Dye. Sispann touye moun paske moun nan sòti Site Solèy, paske l sòti Kanaran, paske l sòti Kwadèboukè. Depi yon moun sot Kwadèboukè, nou di moun nan nan 400 Mawozo. Depi yon moun nan sòti Kanaran, nou di moun nan e Taliban nan Baz Jèf. Depi yon moun nan se moun Vilaj, nou di l nan 5 segonn. Depi moun nan sòti sou Bèlè, nou di l nan gang a Kempès. Depi moun nan sòti anba Dèlma, nou di l nan gang a Babekyou. E pa vre. Gon ekip moun k ap mouri inosan. Gad sa k rive 3 ti jenn gason Leyogàn lakay mwen, peyi m. Moun Leyogàn resezi nou. Moun Leyogàn resezi nou. Pa gen okenn atak k ap fèt sou Leyogàn. Viv Ansanm ap goumen pou sa. Pa gen okenn atak ki pral fèt sou Nazon, sou Kriswa. Men, m ap tou pwofite di moun Dèlma 30 sa. E m ap adrese m a Angelo espesyalman. Angelo, e polis yo ye menn. E polis yo ye. Travay w ap fè a m te konn fè l tou. Men lè m te konn ap fè l, m te konn fè l byen. M pa t konn touye moun nan paske l sot Vilaj. M pa t konn touye moun nan paske l sòti Gran Ravin. Nou gen enfòmasyon e polisye n ye, misye se yon gang. Enben, lè nou fè travay sa yo, e te bon prèv. W ap wè tout zòn kot moun nèg la sòti a, tout moun nèt ap di nou wi misye te yon bon bagay. E n te konn gen bon antèn. Angelo travay antèn. Pa okipe yon lòt polisye ki te rete anba Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, paske gen polisye ki te rete Dèlma 4, Dèlma 6, ki anlè Dèlma avè w. Depi l wè yon ti jèn, Dèlma 4, Dèlma 2, li te bezwen fè ti jèn nan abi, ti jèn nan pa t konn pran presyon nan men l, depi l jwenn li sou Dèlma, li fè nou pran l, li fè nou touye l. Moun Dèlma 30, retire kò n nan bagay sa. Moun Dèlma 32, retire kò n. Moun Dèlma 40 B lakay mwen, jan m sot di la, retire kò n nan bagay sa. Moun Akayè, Se te yon replik ki te bay pou ki te moutre lè moun ap touye w ka mouri tou. Men m ba nou garanti, Akayè pa gen yon grenn atak ki pral rive sou li. Dayè pil moun Akayè k ap tande m la, ki t ap rele m, ki t ap rele chen mechan, ki fè m al pale a Izo, ki fè m al pale avèk Jeff Golois. Pa gen okenn atak k ap retounen sou Akayè. Men sispann tiye moun sou Matla. Sispann tiye moun Kanaran. Sispann tiye moun nan pou granmesi. Paske depi moun nan fin vòlè nou gen bon prèv ba l bwa. Evite sa. Paske lavi moun konte. Nou menm k ap pale la nou pa egare. Nou menm k ap pale la nou pa pè moun. Nou menm k ap pale la nou jis vle peyi a gen lapè. Nou menm k ap pale la nou vle pou tout moun ka sikile al nenpòt kote ou vle. Kounye a, si nou menm nou deside fè vyolans menm jan an tou, sa vle di m pa bezwen konnen, alò tout moun ki sòti nan Nip, tout se moun Miskaden? Èske tout moun ki sòti Akayè e moun Jovenel Sylvain k ap pede touye moun dèyè barikad? Mesye Solino yo pa t janm vle lapè. E m ap rakonte nou istwa sa pou m fini videyo a. Mwen sonje m ap negosye yon lapè avèk fòs nan Solino. Fòs di m gen yon delegasyon moun Solino k pral desann pou rankontre avè m, pou m ap tou fè yo rankontre ak Kempès, yo menm n ap chita sou tab la pou nou tou de fini lapè. Epi gen yon polisye ki di, pou materyèl li wè k ap antre nan direksyon jeneral polis la la, fòs minis e e fòs e miltinasyonal la pral vini, nou pa nan negosye a bandi, nou pa nan negosye a gang. Epi yo pa negosye, epi men sa k gen jodi an. M ap retounen raple nou ankò, nèg lè maten k ap entèveni sou radyo Karayib, k ap pale nan non Solino, w ap tande l toujou di w, nou pa nan negosyasyon a gang. Nan videyo a la m pa pral vin denonse seri de bagay. Men m te di l yè nan yon live deja. Al mande moun Solino k pral gad videyo sa si se manti m ap fè. Polisye k rele Ti Bobo a. Lè Kempès te fè kidnaping nan. Lè Kempès te kidnape mèt makèt ki bò ponp Ti Jan. Mèt makèt la. Mèt makèt ki bò ponp Ti Jan Kempès te kidnape l. Lè Kempès te kidnape l, al mande èske se pa Ti Bobo avèk yon chofè moto k rele Bitovenn ki t al pran ranson an, ki t al pran kòb la. Lè sa kote m te ye? Lè m t ap goumen, m t ap pwoteje Solino, m t ap voye zam pou pwoteje Solino kont Kempès. Moun Solino, lè sa m te Bondye, m te bon moun. Sa k fè kounye a m vin nan goumen avè nou? Ki enterè m genyen m ta goumen avè nou? Ankò yon fwa, pèp ayisyen kale je nou. Ou wè gwo jodi dimanch 27 oktòb la m chwazi fè videyo sa m pale avè nou. Jimmy Cherizier Barbecue. Mwen se prezidan e pòt pawòl fòs rezistans viv ansanm an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Depi gen aksyon ap gen reyaksyon. E vyolans se vyolans li mennen. Mèsi anpil pèp ayisyen ann resezi nou. Ann viv ansanm. Ann viv ansanm ann pran konsyans pou peyi a ka gen lapè ak sekirite pou lavi ka reprann. Nou konn sa li deja. Viv ansanm respekte tout moun men viv ansanm pa pè pyès moun. Mèsi.